Hello guys, kòman nou ye, n anfòm? Mwen espere nou byen. Se Don Love La Rochelle, PDG Big Cash Transfer, nan yon nouvo video tutoriel. Jodi a m pral montre nou kisa sa vle di biznis mwen nan Big Cash Transfer. Men avan m montre nou l, ban m montre nou de opsyon ke petèt nou potko konnen. Ou wè si w klike la, la nan ti ikòn sa, w ap ka met app la koulè sa, ou si w klike la w ap mete l koulè sa. Sa vle di li an mòd joune, la li an mòd nwi. Ou menm w a itilize l jan w vle a. E si w ta vini ou klike la tou, w ap ka chwazi nan ki lang w ap mete app la, an kreyòl, espanyòl, oswa anglè. Nan ka pa m nan, m ap mete l an kreyòl. Opsyon m vin montre nou jodi an, se ke lè w antre nan Big Cash Transfer, lè w antre la, ok, sa se panèl ou. Lè w klike nan meni an, se sa mwen vin montre w jodi a kòman l fonksyone, biznis mwen. Biznis mwen kisa l ye? Se pou kapab kòmsi konfigire enprimant ou. An nou di konsa biznis nou an rele Dahabon Multiservice. W ap just mete Dahabon Multiservice. An nou di konsa, e gen yon logo ou vle mete nan resi an pou lè w bay resi, pou kapab bay. W ap just klike la. An nou di konsa, w ap pran sa etanke yon logo. Pou wè l. Wè l chanje. Epi telefòn. Telefòn, w ap mete telefòn, pa egzanp, telefòn ou, nimewo telefòn. W ap mete, la nou di nimewo telefòn ou se 809 498 81 96. Epi w mete l la. Kounye a, si w bezwen gen yon bagay ou bezwen ajoute, w ap just klike nan sin plis. E sa w ap ajoute a se telefòn yon lòt moun oubyen tout sa pral depan de kisa. Pou w kapab wè kijan fich lan pral sòti lè w enprime l, w ap klike la nan ver. Wè l? La. Ou klike. Kounye a fich lan ap sòti konsa lè l sòti. Sa vle di tout sa w bezwen ajoute nan fich lan, nenpòt kondisyon w vle ajoute, w ap klike la. W ap klike la pou w ka mete l. Ok. E pou w gade jan fich la ap sòti, jan m te montre w lan, ocultar, w ap klike la nan ver. Yn fwa ke kòmsi w gentan mete tout bagay an règ, w ap just anrejistre. Kounye a lè ou bay yon fich, se konsa fich la ap sòti. Ebyen sa, se li menm nan opsyon biznis mwen an, se sa. Opsyon biznis mwen an, se montre l di w kijan pou w konfigire tout enfòmasyon biznis ou nan aplikasyon an pou w kapab bay fich. M swete wè nou nan lòt videyo ankò.